Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Se yon plezi. Se yon plezi pou mwen fè yon ti pale avèk nou ki pa twò long. E jou pase yo, mwen t ap pale avèk nou de posiblite ki genyen sou entènèt la pou anpil jèn ki gen mwayen ekonomik, ka rive fè lajan nenpòt kote, nenpòt kote ou ta ye nan mond lan. Se pa sèlman gen mwayen pou fè lajan sou entènèt la, konsa tou gen mwayen tou pou aprann anpil bagay. Tankou m gen zanmi mwen ki aprann yon ansanm de bagay, sitou lang, e ou ka aprann sa sou entènèt la, paske sa ap ede w anpil, tan ke ou pèdi pafwa pou w ap gaspiye nan gade lòt moun k ap fè defwa de bagay ki pa menm ka konstwi anyen ditou e nan sèvo w. M panse ke ou te ka pran tan sa tou pou aprann petèt langlè, espanyòl, lòt lang ankò. Ou ka aprann enfòmatik an liy, ou ka aprann yon pakèt lòt bagay an liy. Men youn nan posiblite ke mwen ka ba ou menm jèn, se eseye envesti nan yon ansanm de platfòm ki ka pèmèt ke si w envesti jodi a, 100 dola, 200 dola, 1000 dola, ke pli ta ou ka vrèman fè bèl mwayen ekonomik. Mwen gen de egzanp devan mwen, se ke gen de platfòm tankou Binance, gen Coinbase, kòmsi yo ofri w de kriptomonè ki apèn lanse sou mache a. Ou menm, lè w achte nan kriptomonè sa yo nan yon pri ki trè ba, otomatikman yo pran valè, ou menm kòb ou a tou pran valè tou. Se konsa tou, se yon risk li ye, an ekonomi, tout moun konn sa. Se yon risk li ye lè ke w ap envesti. Lè w ap envesti, se swa ke w genyen, se swa ke w pa genyen. Men pafwa, prefere ke w envesti yon kòb, ke w pran kòb la, swa al gaspiye avèk zanmi, bwè byè, bwè tafya, tou sa. M panse sa yo p ap vrèman, p ap vrèman, p ap vrèman, p ap vrèman ede w. M panse ke nan yon pwochèn videyo, mwen pral di w egzakteman, mwen pral di w egzakteman kisa egzakteman ou ka fè, nan ki kripto pou le moman ke ou ka envesti, e pli ta ke w ap vrèman souri. Tankou mwen gen yon zanmi mwen ki te envesti, e tou dènyèman ki te envesti 400 dola nan yon kriptomonè, e jou k sot pase yo, semèn k sot pase yo, misye fè plis ke 9000 dola ameriken kòm benefis, pandan kripto a te soti nan 6%, l monte a 91%. Sa vle di gen posiblite pou fè kòb. Mwen menm m pa t ap di w li si toutfwa ke m pa fè eksperyans. Gen bagay m gen dwa pa ka di w pou le moman, men m ta renmen ke se ou menm ki fè eksperyans lan pou kò w. M swete ke nou pa sèlman rete ap panse a eta peyi a, men panse tou pou n chanje vi nou. Bondye beni nou, toujou priye, paske sèl.